Nou pral fè yon ti pale. Kite m kanpe mizik la pou nou ka pale. Ok. Kisa m vle pale ansanm avèk nou jodi a? M vle pale yon bagay ansanm avèk nou konsènan lè yon moun ap fè biznis. Mwen gen de twa egzanp ki fè mwen vini sou sa. De twa egzanp de moun k ap fè biznis. Gen moun k ap fè biznis. Eskize m. Gen moun k ap fè biznis, men ki pa konn kòman pou yo jere kliyan. M pral di nou nan ki sans. Se nòmal, tout moun nan lavi ka gon fason yo pale avèk moun, ka gon fason yo akeyi moun nan biznis yo, ka gon fason tou yo gon sòt de sipò, kòman m te ka, e pa sipò non, tolerans ou dwe genyen nan biznis. Men malerezman, se pa tout moun ki posede l. Mwen menm k ap di w sa, mwen echwe. Le pli souvan, lè w wè m vin pale yon bagay avèk nou, ou di men si w wè m vin eksplike yon bagay, se yon bagay mwen veki de li, se yon eksperyans mwen fè avèk moun, epi mwen vle pataje l avèk nou. Anpil nan nou menm tou ki nan lavi, oubyen ki gen biznis deja, oubyen ki gen plan pou y al fè biznis, pou nou pa fè erè sa yo nan biznis. Yo toujou di kòstòmè a, li se wa. Ou bezwen kòstòmè a plis ke li menm li bezwen w. Poukisa? Pa egzanp, mwen vin sou nèt la la a, mwen vin ofri nou kèk bagay mwen gen pou vann. M kwè si, lè m chita lakay mwen, m t ap jwenn tout moun vin achte l nan men m san m pa pale, m pa kwè l t ap gen rezon tou pou m ta vin sou nèt la pou m fè l. E se pa mwen menm sèlman ki fè l tou. Lè moun nan li chwazi pou l achte l nan men m, se deja yon favè ke li fè m, byenke sa li achte nan men m nan, se yon bagay li gen bezwen. Men gen tan dot moun ki bezwen l. Se sa k fè ou menm lè w jwenn yon grenn moun ki vini kote w vin achte l, li gen yon fason ou menm ou kapab pale ansanm avèk moun sa a, li gen yon fason pou w akeyi moun sa a, e m ap di bonjou, bonswa a nenpòt moun k ap monte. E m jis vle fè yon ti pale pou yon bagay paske gen moun, yo toujou di lè w ap fè biznis, Gen moun ki ka vini moun nan pale mal ansanm avèk ou. Men on bagay ou dwe konnen de anvan w antre nan biznis la, depi w ap fè biznis ou ka atann, ou ka atann avèk nenpòt moun ka vin kote w, ou ka atann avèk nenpòt desepsyon, ou ka atann avèk nenpòt moun ka derespekte w, ou ka atann a tout bagay. Men sa ou bezwen met nan tèt ou, Nan lavi gen diferant moun. Se menm jan gen moun k ap fè biznis ki pa menm konnen kòman pou l jere kliyan tou, konsa gen kliyan tou ki pa gen respè pou ankenn moun k ap fè biznis, ki pa gen ankenn respè pou moun ke y ap achte nan men l. Pe enpòt kliyan an pa gen respè pou ou, sa ki enpòtan pou ou menm, ou dwe genyen kliyan an respè. Kliyan achte yon bagay nan men w, li rele w, li di w me bagay la gen yon pwoblèm, tande l, kite l ba w eksplikasyon pou w konnen egzakteman èske se pa ou menm ki te voye l ba li konsa vre. Èske se pa konsa w te voye l ba li? Paske ou andwa voye l ba li konsa, paske le pli souvan, sitou jan de biznis m ap fè yo, lè w ap fè jan de biznis sa yo, ou sipoze, depi yon moun òdè nan men w, ou sipoze pran tan w pou verifye sa w ap voye ale a, pou make sure tout bagay oke. Men konsa tou, moun nan ka bizi, epi li just pran bagay la, li anbale li, li voye li ale, epi gon bagay, gon remak li pa t fè, epi se kliyan an k al wè remak la. Epi kounye a la, li rele w, swa pou l eksplike w ke wi, sa l te achte a, li pa jwenn, men ki defo l genyen, men ki pwoblèm li genyen. Ou dwe itilize tout sajès ou pou tande kliyan an, pou w ka pale avè l. Premyèman, sa w ap vann li an, se pa pou di se yon manje ou mete nan chodyè ou kwit, se ou menm ki fè l a men w. Menm jan w ap vann li an, se yon kote ou menm ou achte l tou. Sa vle di ou dwe an mezi pou konprann kliyan an. Sa vle di lè m di w pou konprann li an, lè l konplent de yon bagay, paske fò w konnen nan lavi tout moun pa gen menm gou, tout moun pa gen menm gou. Ou andwa achte yon bagay, m ofri w sa, ou wè foto a. Gon moun ki achte l, li di, oh Esther, mwen renmen sa w te voye ban mwen an, li vrèman bèl, m apresye l, mèsi anpil. Konsa tou ou ka jwenn yon lòt moun ki achte menm bagay sa, Li di, wi, e se pa t konsa non m panse l te ye. M panse se te tèl jan, se te tèl bagay. Ok, men lè moun nan di w sa, paske w te jwenn yon moun ki te felisite w pou li a, pa vle di ou menm pou al derespekte moun sa ki di w li jan l di w li a. Paske tout moun gen yon gou diferan, li andwa bèl pou ou, li pa bèl pou moun nan. Sa vle di tout moun gen yon gou diferan. Lè konsa, fò w konn kòman pou pale avèk chak kliyan sa yo. Gon bagay ki genyen nan vann biznis online. Lè w ale online, sou paj yon moun w al achte yon bagay, li toujou, moun nan toujou renmen lè w fin achte l pou w ka, ou pa egzanp, ou achte yon bagay nan men moun nan, ou te mete l, ou sòti avè l oubyen ou te mete l ou fè yon foto. Gen moun ki fè foto a jis pou foto a parèt, poukisa? Pou l ka di, oh, piske m te renmen sa m te achte nan men Esther a, mwen pral ba l on, kòman, m pa konnen. M pral ba l on review. Ou ale sou paj moun nan, epi ou klike sou sa w te achte a, epi kote w wè sa yo, ou ba li yon pwen pou li. Lè w bay moun nan pwen pou li a, li enpòtan anpil pou biznis la. Paske tèlman gen yon seri de moun k ap fè fwod nan biznis sou entènèt la, lè moun achte nan men w, lè moun nan, gen moun avan l achte nan men w, kisa l fè, l al tcheke pou l wè kisa moun te di de biznis ou a avan li menm pou l achte. Men ou menm, kounye a la menm nan, tout moun ki achte nan men w se yon bad review l al mete pou ou. La li pa bon pou biznis la, l ap kraze l, e se sa k fè ou dwe pran anpil prekosyon, se sa k fè lè w ap vann, ou dwe gen pasyans pou pale ansanm avèk kliyan, paske kliyan li enpòtan pou ou. Non sèlman achte l achte a li deja enpòtan pou ou, konsa tou si l al sou paj ou, l al ekri yon bagay de byen pou ou sou website la, li deja se yon lòt bon bagay li fè pou ou ankò, paske gen moun avan yo achte nan men, nan yon website, fò l tcheke pou l wè, kite m gade èske dam sa lè moun achte yo pa di bagay yo pa bon oubyen èske lè moun achte yo jwenn bagay yo vre, paske gen kote ou konn achte, paske gen moun ki konn achte bagay ki pa janm jwenn yo. Mwen menm genyen nan timoun mwen yo ki te konn achte grèf sou entènèt. M sonje lè Mikael ap gradye, nou òdè yon grèf pou li. Epi yo voye yon ki wrong ba nou, epi nou rele moun nan, nou pale ansanm avè l, li di l ap voye yon lòt, li fè yo voye l tounen ba li. Ou kwè, konbyen ane Mikael gen depi l gradye? M pa bezwen di nou, bagay ki gen nenpòt, pral nan 4 an? 4 an pral nan 5 an? Anojou m ap pale avè w la, moun nan pa janm bay. Li pran ni alonj, ni grèf li, epi li kenbe kòb li, li pa janm bay li. Ou konprann? Epi sa k pi rèd la ankò, li bloke n. Ou konprann? Se youn nan rezon ki fè, m sonje avan yè m t ap di nou, lè w wè moun nan, lè w wè yon moun, lè w wè yon moun achte, lè w wè yon moun gen yon seri de biznis ki gen non kounye a. An nou pran pa egzanp, lè yon moun ap achte, l ap pale w de Adidas, l ap pale w de Gucci, l ap pale w de yon seri de lòt non, m pa konnen, Michael Kors, yon seri de non. Moun sa yo, kisa, premyèman, kisa k ba w non an? Non an pou vin genyen l, se vre li pran tan pou vin gen non an, men kisa ki ba w non an? Se pwodui w ap ofri a, pwodui ou vann nan, kalite pwodui ou vann nan, sèvis ou bay yo tou avèk kalite pwodui a ki vin pèmèt ou menm ou gen non sa a. Non an pa rete konsa paske moun nan, oubyen tou gen moun tou, moun nan andwa se pa non pwodui a non, men moun nan se swa li son on moun ki gitan fè karyè li nan mond la, li gitan fè non l deja, epi pa rapò a non li gentan fè a tou, moun vin fè l konfyans. Konfyans li bati non biznis ou tou. Paske si moun nan pa genyen w konfyans, li pa ka fè biznis ou konfyans. Pou moun nan fè biznis ou konfyans, fò l fè w konfyans. E se sa k fè lè w ap fè biznis, e ou dwe fè kliyan, viv avèk kliyan yon fason pou l fè w konfyans. Gon lòt bagay ankò, gen moun ki pa renmen lè y ap achte nan yon biznis, yo pa janm konnen mèt biznis la. Si w pa yon moun, yon figi piblik, ou pa yon moun ki gen non. Bon, figi piblik la tou, moun ap toujou wè l. Ou pa yon moun ki figi piblik oubyen ki toujou ap fè yon seri de bagay sou nèt la. Kòman moun pral fè w konfyans si yo pa janm wè w oubyen yo pa konn anyen de ou? Youn nan bagay ankò ou kapab fè lè w gen biznis, vann tèt ou a piblik la. Pa vann yon fake imaj. Vann tèt ou. Ou pa konprann? Lè m di w vann tèt ou a, pa sèlman montre logo biznis la, oubyen ou poste yon bagay, menm yon jou moun nan pa janm wè kiyès ki rele entèl la, oubyen yo pa janm wè anyen, kenn feedback de moun nan, yo pa konn okenn enfòmasyon de moun nan. Mwen menm premye sa m fè lè m fèk ouvri paj online mwen an, premye sa m fè, kote nan pati kontak la, m mete foto m. M mete foto m, petèt yon moun ka ale li wè l, li pa konn moun sa li wè a. Men konsa tou, moun nan ka vin chache konnen w. Li andwa ale vin sou Facebook. Li chache konnen w, Facebook se yon lòt kote ankò moun ka konnen moun. Li andwa ale sou YouTube, si w gen YouTube, moun nan gade ki moun ou ye. Paj ou, paj biznis ou, paj pèsonèl ou, e account channel YouTube ou, tout sa pral revele kiyès ou ye. Se sak fè gen seri de moun kap fè biznis, gen bagay ou pa poste sou paj ou. Pafwa, gen yon lòt bagay ankò, si se yon moun ki poste yon bagay sou paj ou, ou poko wè l, yon moun ka wè l. Kisa k fè yon moun ka met yon bagay sou paj ou, ou pa wè l? Paske se biznis ou genyen, ou kite l piblik. Koz ou kite l piblik, moun, nenpòt moun ka vini, yo fè yon vye comment oubyen yon bagay kèlkonk. Men li an dwa piblik e moun pa ka poste jan yo vle. E Facebook la tou, li gen fason ou kapab review sa moun nan vle poste sou paj ou a avan w kite l monte sou paj la. Sa vle di account pèsonèl ou li dwe piblik pou moun kapab wè l. Gon epòk m pa t mete account Facebook mwen an piblik. Poukisa m pa t mete l piblik? M pa t mete l piblik paske. M pa t mete l piblik paske moun Facebook te rive yon moman li chanje. Moun poste bagay sou paj ou jan yo vle. Moun nan ou friend ansanm avèk li, li pa rekonèt ou. Bon, men yon lòt bagay ankò timoun Messenger. Si w pa download Messenger sou telefòn ou, ou pa ka resevwa mesaj Facebook. E Messenger a tou lè w genyen l, paske lè w sou Facebook la, ou pa konn tout moun ki friend ou yo vre. Ou pa gen kontwòl tout moun ki friend ou yo vre. E dèfwa tou ou bezwen friend nan. Se sa k fè dèfwa gen moun ki mande w zanmi ou aksepte l, se paske ou konnen ou bezwen moun nan. Men konsa tou gen anpil ladan yo ki pa gen respè pou inbox moun. Lè m di w pa gen respè pou inbox moun nan, se pa paske moun nan share yon bagay li vle pataje avè w non. Non, yon seri de moun k ap pataje vye imaj, oubyen moun nan li pa konnen w, li pa konn anyen de ou, epi li share yon bagay nan inbox ou, moun nan ap di w li renmen w, moun nan ap ba w ti non baby, l ap rele w mande w kiyès li ye. Bon, lè gen ladan yo menm foto yo ou pa wè, menm non yo ou pa konnen, ou pa konn ki nasyonalite moun nan, epi moun nan ap di w yon seri de bagay, sa se yon mank de respè. E se youn nan rezon gen anpil moun ki etire Messenger sou telefòn yo. Poukisa? Pou rezon sa sèlman. Moun nan pa konnen w, li pa konn anyen de ou, epi moun nan ap inbox ou, l ap di w yon vye pawòl. E bagay sa a, kote ki pa gen konpreyansyon, li bay anpil pwoblèm nan fwaye kote ki pa gen konpreyansyon. Lè m di w kote ki pa gen konpreyansyon, mwen menm gen moun mwen konnen, On mari ka al nan inbox, bon, on mari ka ale nan messenger madanm ni. Oubyen on madanm ka al nan messenger mari l. Byen ke mwen menm bagay sa yo m pa fè yo bò lakay mwen. Paske lè w marye on moun li sipoze fè w konfyans ou fè l konfyans. Men m jis ap ba nou egzanp sa ki pase. L ale nan inbox moun nan, epi li wè on moun te voye on vye foto ba li. E menm li menm li pa menm wè si moun nan voye. Paske gen de moun k ap voye bagay nan messenger pou ou, ou pa menm konn moun nan, ou pa menm pèdi tan gade l. Ou konn ki lè ou ka gade l, se paske w bezwen delete moun nan, paske lè w klike sou li pou w al delete li, oubyen pou w bloke moun nan, je w ka tonbe sou tenten moun nan voye nan inbox ou a. Ok, gen moun ki konn ap gade yon videyo, li wè videyo a gen yon leson, li gen yon enfòmasyon, yon bagay kèlkonk li vle pataje l a yon zanmi. Men mwen m ap pale w nan kad yon seri de jèn gason sitou. Bon, dèfwa m ka di yo se jèn gason, yo ka fi tou, paske jan mond lan vin ye kounye a, Fi koze a fi, gason koze a gason, ou p ap konn moun nan vre. Paske moun nan dèyè yon ekran telefòn. Bon, sa k pi rèd la, ou pa rekonèt moun nan, li pa rekonèt ou, epi l ap rele w sou kamera, videyo. Ou pa konn moun nan, l ap ba w video call. Moun nan pa konnen nan moman ki sa w ap fè, si w nan kitchen lakay ou, si w ap fè manje, si w ap fè yon lòt travay, oubyen kòman kote w ye a ye, oubyen kijan ou menm ou ye. Èske w gen rad sou ou, paske ke l vle ou non, tout moun ki lakay yo, pa fòseman tout tan, gon yon rad ki ka soti nan lari k sou yo. Dèfwa lè w lakay ou, ou konn cho, mete nenpòt ti bagay sou ou. Epi moun nan li pa konn kisa w ap fè nan moman, li pa konn kote w ye, epi li annik vini nan inbox ou, li vini nan inbox ou, epi li voye yon, l ap rele w sou video call. Ou pa konnen moun nan, ou pa konn ki nasyonalite l. Dèfwa le pli souvan yo gen yon seri de vye imaj, oubyen yo gen yon seri de non peyi byen dwòl. Ou pa menm konnen non peyi yo. Pou m montre nou timoun tout sa w ka rankontre. Sa vle di, gen moun k ap bloke w. Men tankou mwen menm, m pa ka bloke Messenger m, paske mwen gen biznis. Gon kliyan k ap bezwen m pou l pale ansanm avèk mwen. Gon kliyan k ap bezwen m, se sou Messenger l ka kontakte m. Ou pa konprann, paske depi w vin sou nèt la, biznis la, Messenger w moun nan ka vin ladan l. Men se moun nan k ap vini nan Messenger w la pou l vin betize oubyen l pa bezwen w vre. Li jis vini pou l ranse oubyen l ap chèche fanm pou l koze, li pa gade ki kote l tonbe a epi l ap rele w sou video call san w pa konn ki moun li ye. Sa li vrèman derespektan. E se yon bagay machann ki sou Facebook pa ka epanye de li paske Messenger w sipoze ouvè pou kliyan. Sèl sa w ka fè, chak grenn ou wè k fè sa ou ka bloke l. Sèlman sa w ka fè. Men ou pa ka fèmen Messenger a pou tèt moun nan, moun nan pa ka anpeche w viv pou sa. Ou konprann? Kounya, lè ou menm w ap fè biznis, fò w an mezi pou konprann tout sa yo, malgre tout sa yo rive w, pou pa pale lèd ni nan inbox ansanm avèk moun nan, ni joure moun, oubyen vini sou nèt la pou derespekte moun, oubyen lè kliyan konplent pou yon bagay. Si kliyan achte yon bagay nan men w li konplent, sèl sa w ka fè, eskize li, oubyen ofri l si w ka voye yon lòt pou li. Oubyen tou si se yon echanj li bezwen fè, sa pral depan de palis la, kisa l achte nan men w. Byen antandi, se pa tout bagay moun nan achte ki al jwenn li ou ka retounen l. E gen bagay tou, se si gen de bagay nan achte pou retounen l bay moun nan. Fò w make sure tou se pa sa w te mande a, se pa sa moun nan te montre w la ke w achte. Si se pa sa w te achte, ou te mande l la li voye ba ou, se machann nan ki fè erè li, li ka chanje l pou ou. Men, si se fot pa w, machann nan li p ap ka chanje l pou ou paske lè l tounen vin jwenn li, li pa ka al poste l ankò. E pafwa moun nan konn achte bagay la, lè l ap retounen l, li pa retounen l menm jan ba ou. Sa vle di, sitou lè l pa tounen menm jan, sa w pral fè avè l, ou pa ka fè anyen avè l. Ou pa konprann gen tout sa yo nan biznis. Men se pa paske tou moun nan li se machann, epi nou menm tou pou nou pa pran prekosyon avèk moun nan, paske li se machann l ap toujou bezwen m, m ka pale jan l vle avè m. Yè lè konsa nou fè moun nan soufri tou paske nou konnen l pa dwe pale lèd avèk nou, epi nou vin mete l nan yon pozisyon ke e kòmsi moun nan vin santi biznis la se yon big deal li ye pou li, paske twòp moun derespekte li. E poutan, moun nan k ap fè biznis la ou bezwen l, menm jan li menm li bezwen w tou. Sa vle di, nan yon fason m ka di, nou tout nou dwe gen respè youn pou lòt. E menm jan Labib mande l tou, li di pou nou renmen pwochen nou menm jan nou renmen tèt nou. Sa vle di tout sa w pa vle yon moun fè w, ou p ap fè moun li. Trè senp. Se sa, lè l di w renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou a, sa vle di sa ou pa vle pou m fè w la, ou menm pa fè m li tou. Epi eseye konprann youn lòt. Ou konprann? Paske, ban m ba w egzanp tou. Lè w wè sa online, ou achte l nan men m. Aprè w di, a, m pa t panse e konsa l ye, m pa renmen l. Mwen menm se konsa m te wè l online tou, epi m achte l. Paske se pa yon kote m ale, se pa mwen ki fè l nan faktori pa m. Ou konprann? Li diferan lè m fè yon manje. Bon, pa egzanp, m konn fè gato, si yon moun ban m fè yon gato pou ou, epi m fè gato a, epi ou pa satisfè de li, sa se yon lòt bagay. Si m pa fè gato a byen, sa se yon lòt bagay, paske se men pa m ki fè l. Ou pa konprann? Se men pa m ki fè l. La ou ka konplenn. M jis te vle fè nou konprann sa. Sa vle di nan biznis fò nou yonn on ti jan amelyore bagay la youn pou lòt. Nou youn bezwen lòt. Fò nou tout, nou youn, ann chèche amelyore bagay yo. Ou bezwen m, mwen bezwen w. Nou youn bezwen lòt. Sa vle di, nou youn, piske nou youn bezwen lòt, enben nou youn n ap sipòte lòt. Ou pa konprann? Pa gen anyen ki mal ou achte yon bagay, ou ka konplent de li. Wi, ou ka rele m, ou rele m ou pa jwenn mwen, ou kite yon mesaj pou mwen di Esther, mwen te achte yon bagay nan men w, se pa li ou voye ban mwen non, oubyen mwen te achte yon bagay nan men w, se pa tèl jan non li te ye. Epi n ap kominike pou m konnen. Konsa tou mwen menm m te ka achte l kote m te achte l la, e pa t konsa m konnen l te ye, epi se sa k vin jwenn mwen. Men, ou andwa wè tou konsa tou ou menm ou pa renmen l, pa renmen l, epi gen yon lòt moun ki di, oh li pa gen anyen m renmen li vrèman bèl, m renmen li, oh m renmen l. Epi ou menm ou di ou pa renmen l. Sa vle di se yon konpreyansyon youn lòt ki pou fè biznis la. Konsa tou ou andwa di, oh lè m te wè l la e pa t konsa non m panse l te ye. M di e vre men konsa l ye. Se sa k fè li toujou bon, li toujou bon lè w ap vann bagay la, li toujou bon lè w ap vann li pou w bay moun nan yon ti eksplikasyon. Pa egzanp, mwen montre w sa w la, mwen fè w konnen sa se yon seri de ti grenn pèl, yon ti grenn kolye, li gen de koulè gri, li gen yon gri pal, li gen yon ti gri ki pi fonse, epi li gen yon krèm la, epi li gen de ti zanno, ou jis bay moun nan yon ti detay. Men pa rapò a sa w di l la, moun nan ap gade l, epi li wè egzakteman se sa, men lè l vin nan men l, li p ap di se pa sa l ye. Ou pa konprann? Sa vle di se nou yonn ki pou antann nou, nou yonn konprann lòt. Ou bezwen m, mwen bezwen w. Se menm jan m di w la, renmen pwochen w, menm jan w renmen tèt ou. Sa vle di, mete w nan plas machann nan, lè w derespekte l, ki jan l santi l, avèk tou mwen menm tou antanke machann lè m derespekte yon kliyan ke m bezwen, paske m bezwen kliyan an. Paske si m derespekte kliyan an, li p ap achte nan men m, men gon lòt moun k ap fè menm sa m ap fè a, l pral achte l nan men m. E tandiske mwen menm m bezwen kliyan an, kisa k fè m pèdi kliyan an? Paske m fè malelve avè l. Se sa k fè mwen menm, tankou lè m ap fè live, m toujou ap try pou m pase ti mizik, wè si bagay, jis pou enjoy moman an. On kliyan dwa vin anba paj ou li p ap achte non, epi li pale, li ekri. Tout sa bon pou ou. Moun nan pa bezwen se paske l vin, paske l p ap achte l pa ka rete ap gade la. Wi, ou dwa p ap achte w ap gade sa k ap fèt la, epi w ap fè ti kòmantè, w ap ekri, w ap make fun. Ou pa konprann? Se konsa biznis lan ye, konprann? Se nou yonn renmen lòt, nou yonn sipòte lòt, nou yonn respekte lòt. Konprann? Mwen se tout dwa m e devwa m pou m respekte w e pou m ba w bon sèvis. Ou menm tou, ou ban mwen li an retou, l ap fè m plezi. Paske, Labib di konsa, sa w vle pou moun fè pou ou a, fè l pou li tou. Ou pa konprann? Mwen menm, m achte bagay nan men moun deja ki pa pale byen ansanm avèk mwen. Epi sa konn fè m mal, m di, oh, konsa pou yon moun ap vann, moun nan pa rekonèt ou. Epi ou pèdi tan ou al, ou di, oh, kite m fè dam, mwen se yon dam ayisyèn, kite m fè l vann yon bagay. Sa w achte a, se pa yon nesesite l ye non, men ou jis vle sipòte moun nan, w achte l nan men l, epi menm moun sa w achte l nan men l nan, epi ou pral jwenn yon derespektan lakay li, enben. Men malgre sa, sa pa ka anpeche w fè byen, paske menm Labib di w, se pou w fè byen jiskaske w santi doulè. Sa vle di, jiskaske w santi doulè, se paske nan byen w ap fè a, ou ka jwenn moun derespekte w. Men lè moun nan derespekte w, sa pa vle di lè w wè yon lòt pou w pa al fè byen a lòt la. Wi, m ap toujou fè byen, paske se sa m dwe fè. Se sa Labib mande pou m fè, se pou m fè byen. Se pou m viv byen yonn ak lòt, se pou m renmen moun. Renmen ènmi w nan l di w. Sa vle di moun nan mèt rayi w men renmen l. Renmen moun ki renmen w, renmen moun ki, menm moun nan mèt rayi w se pou w renmen l. Si moun nan rayi w, ou p ap pote tèt li ba li, ou pa pral pale avè l nan sans paske w konnen li rayi w, li p ap vle pale avè w. Men toujou mete nan kè w, ou pa rayi moun sa. Ou padone l tou. Pase li pa konprann sa l fè a, pase rayi yon moun se yon fado l ye sou kè w. Pase depi w rayi moun nan, ou kenbe l nan kè, on moun ou rayi, ou kenbe l nan kè, lè w wè moun nan li p ap fè w byen, sa vle di ou fè tèt ou tò tou. Pa egzanp, pa egzanp, tankou nan tout moun ki anba laj mwen la, ban m pran egzanp Darline. Darline Cupidon. Tankou Darline, mwen rete konsa, mwen di m pa renmen Darline. Darline pa konnen si m pa renmen l. Se mwen k di m pa renmen l. Epi m mande kisa l fè m, li pa fè m anyen. Si m al yon kote m wè Darline ka di, wouch, m gentan move kè m pa kontan. An, ou panse kè pa kontan se Darline k ap kriye, se Darline l ap fè mal? E pa li menm l ap fè mal. Se ou menm ki rayi l la, se ou menm ki lè w wè l ou move a, se ou menm strès ap touye w, ou ka fè stròk jan yo rele l la. W ap fè tansyon, w ap fè sik, w ap fè sèl, w ap fè pwav. Epi Darline li menm li pa konn anyen, Li gendwa vin yon kote la, swa legliz li vini oubyen li vin nan yon fèt. L ap danse nan fèt la, l ap enjoy li avèk tout zanmi l, l ap danse, l ap danse. Epi ou menm kisa w genyen? Ou gonfle paske w wè l. Epi li menm l ap enjoy li epi ou menm ou pa vle wè l. Kijan w konprann sa? Èske se li menm li ki strese oubyen ou menm ki rayi l la? Wi, ou menm ki rayi l la, se ou ki gen pwoblèm nan. Paske se ou menm ki ka malad avèk tout strès sa. E sitou w ap viv nan yon peyi, frè m nan, ou pa bezwen nan kont a moun, ni gen pwoblèm a moun pou strès fini avè w. Merci Merlande chérie oh oh. Al vizite al vizite website la. Mete link la anba pou al vizite website la. Kòman w ye? Mete link la anba paj la, vizite website la. Vizite website la pou achte. Ok. Pa bliye, mwen fin, si m te vle fè ti pale sa ansanm avèk nou, m ap di nou tout, eseye goumen a tèt nou pou nou wè kòman nou kapab viv lavi nou pi byen, kòman nou kapab mete yon souri sou lèv nou, kòman nou kapab viv byen youn ak lòt. Kòman nou yonn kapab sipòte lòt, nou yonn sipòte lòt, nou yonn renmen lòt, nou yonn, paske se sa Labib di konsa, li di renmen yonn lòt, sipòte yonn lòt. Ou pa konprann? Li di konsa, e pou bay pwochen w nan yon kout lanmou nan do. Sa vle di, lè l, kit li la, l pa la, toujou, toujou pale de byen l. Pa rayi moun, pa kenbe moun nan kè. Lè w kenbe moun nan kè, se ou k ap malad. Moun nan w kenbe nan kè a, li pa konn anyen non de ou, sè m. Li pa konn anyen de ou non, frè m. Se ou menm wi k ap pran strès ou, k ap malad pou kont kò w. Sa ki enpòtan an, se viv lavi Bondye mennen w men vin viv la. Sèvi Bondye, sèvi l byen. Ban m di nou yon bagay. Tankou nan moman sa a n ap viv la la, ou wè moun t ap pèdi tan rayi moun? Bon, gade sa ki rive denkou legliz, m ka di legliz manke bloke. Men jiska mentenan tou, se pa bon sa fin bon. Lè yon legliz te gen 5000 manm, e kounye a avèk jan yo vin mande pou legliz reyini, kantite moun yo, jan pou moun yo chita, pou yo bay 6 fit oubyen mèt de distans la. Konbyen moun l ap pran kounye a? Nan 5000 la, sa depan kantite a, li ka vin pran 1000 kounye a, oubyen l pran 2000, e rès 3000 yo. Sa vle di, vin antre, se sa k fè yo di w konsa, Labib di w toujou bat pou w kapab on kretyen, se pa lè w legliz, ou on kretyen, se pa lè w legliz ou kretyen, se pa lè w legliz pou priye Bondye, se pa lè w legliz pou jene, se pa legliz ki pou fè w mache antanke kretyen, ou dwe gen yon vi ki nòmal pèsonèlman tou ou menm relasyon pa w avèk Bondye. Ou ka imajine w kounye a la konbyen anpil moun ki chita k pa al legliz, ou panse tout rete konekte a Bondye? Èske tou ou panse tout moun sa yo ki konn ap al legliz sèlman pou yo priye a, yo konprann sa k ap pase a, ki sa l ye la? Yo an mezi, gen ladan yo ki pa an mezi pou yo konprann. Pa konprann nan tou se pa fòt yo, yo pa konprann. Yo pa konprann sa k ap fèt la. Yo pa an mezi pou yo konprann sa k ap fèt la. Malgre ou wè gen legliz k ap fè legliz la, gen anpil moun ki stil, pifò moun pa al legliz. E gen sa k tou pa al legliz ankò, yo chwazi pa al legliz ankò. E malerezman tou, nan moman sa yo tou, n ap tande sa k ap pase sou nèt la. Yonn ap choute sou lòt pou afè lajan. Ou pa konprann? Sa vle di dosye sa a m p ap antre ladan l. Li pa pou mwen, sa se afè yo a Bondye. M pa konnen. M pa konn misyon yo. M pa t konn ki sa Bondye, ki plan Bondye gen pou yo. M pa konnen lè misyon Bondye te rele yo a ki misyon l te ba yo. Pale se pèsonèl li te pale ansanm avèk yo. Sa vle di tout moun ap fè sa ke Bondye te rele yo vin fè. Men sèlman ou ka jije moun nan pa rapò avèk sa l ap fè ki ou wè k pa nan Labib. Paske Labib la li klè, li montre w kòman bagay yo dwe ye. Ou konprann? Li klè. E sa k fè fò nou menm kretyen nou ap veye. Kounye a, se pa yon moun ki pral fè w fè levanjil, se pa yon pastè ki pou fè w fè levanjil, se pa lè w legliz sèlman pou w fè levanjil. Ou dwe konnen kiyès ou ye nan Bondye. Ou dwe konnen pozisyon w, ou dwe konnen dwa w, otorite w, pouvwa sa Bondye ba ou a, li lè li tan pou w egzèse l sou pwòp tèt ou ankò. Pase si se lontan, kòm bagay nou pa t konnen, y ap pale nou de tan lalwa. Ou ta di w ap bezwen yon sakrifikatè ki pou pot misyon ale pou ou. Gras swa randi a Dye, nou ka al pou kò nou kounye a, nou pa bezwen yon sakrifikatè. Nou bezwen yon moun ki pou anseye nou, pa egzanp pastè nou nan legliz nou, li la pou l anseye nou, paske Bondye ki plase otorite sa yo, men nan sans pou al kot Bondye lè w gen yon pwoblèm pou al pale avè l, ou pa bezwen sakrifikatè. Pastè a li menm li gen fòmasyon pa l, li ba ou, montre w chemen an, li montre w kòman pou w fè l, pou w fè l pi byen. Epi avèk fòmasyon l ba ou epi ou li bib ou ap konprann. E si pastè a ap preche w toutan l ap pale w ou pa ouvri bib ou ou menm pou fè rechèch pa w, pou chèche konprann pou kò w, li ka fin pale avè w la ou poko vire w bliye. Pase nou tout pa gen bòn memwa. Kounye a ou pa bezwen sakrifikatè pou al kot Bondye. Ou ka ale pou kò w e l ap tande w. Nenpòt jan w ye a, nenpòt kote w ye a, pale ak Bondye l ap tande w e l ap konprann ou. Ou pa bezwen sakrifikatè. Merlande. M pa konnen si Merlande la ankò, m pa konnen kiyès ki la. Antouka, m pa konnen. M ale timoun. M te vle fè ti pale sa ansanm avèk nou. M ap mande nou tanpri, n a vizite paj la ki se www.estherf.store. Vizite paj la. Si nou ta ale sou li tou, nou ta wè nou gen kèk ti difikilte. Se paske gen ti travay. Paske gen ti travay k ap fèt sou paj la nan moman sa a. M gen kèk ti chanjman m ap fè sou li, ou konnen. M te jis vle fè yon ti chanjman sou li paske aprè 2 zan, m te vle mete yon lòt dizay sou li. Epi m gen kèk ti chanjman m ap fè sou li. Ou ka ale, ou ka klike sou yon bagay, m pa konnen si l ka bay pwoblèm paske dèfwa lè w ap reload bagay yo, ap edit yo, yo konn pa parèt menm jan tout tan. Yo konn pa parèt menm jan, gen bagay li pran tan pou l monte, epi pandan w ap travay sou li a, si yon moun se lè sa l monte, paske m pa fèmen paj la pou m al travay sou li, m pa ka fèmen l tou, e paske se yon paj ki deja ouvè, m pa ka fèmen li pou m ap fè travay sou li, m just, se sa k fè wè depi lòt jou, m ap plede di nou, lè n al sou paj la, nou ka wè kèk ti chanjman k ap fèt, m ap travay sou li, Yeah, li toujou la, ou ka achte tout bagay yo an fonksyon. Si w klike sou yon bagay ou wè lè w klike sou li ou pa wè l, se paske nan moman w sou li a, se nan moman mwen menm se yon chanjman m ap fè nan sa ou ka wè, ou ka wè ou pa wè l men l ap parèt aprè ankò. Sa vle di nou ka toujou achte, nou ka toujou fè nenpòt bagay. Se jis se ti chanjman k ap fèt sou li. Mwen di nou mèsi pou ti tan sa nou te pase ansanm. Pa bliye vizite paj la. Ou menm ki gen YouTube, lè w ale sou YouTube, abòne chanèl mwen. Ban m di nou yon bagay. Depi lòt jou mwen te di konsa, si yon moun ale sou YouTube ou abòne chanèl mwen, YouTube mwen an, m ap abòne chanèl ou a tou. Atansyon, m pa konnen, petèt tout moun pa travay nan YouTube yo, se pa tout moun ki YouTube yo an fonksyon. Si yon, pa aza, yon moun ou ta subscribe YouTube mwen, ou vle pou m fè l pou ou tou. E pa tout tan mwen jwenn mesaj, dèfwa depi yon moun abòne paj mwen an, mwen jwenn mesaj la. Men gen kèk abòne mwen genyen, mwen pa jwenn mesaj pou yo. Sa vle di depi moun nan te fè l, te subscribe oubyen abòne paj mwen, li vle m fè l pou li tou, ou wè m poko fè l, just voye link lan ban mwen. Voye link lan ban mwen oubyen kite yon mesaj pou mwen, fè w konnen ou te fè tèl bagay epi mwen menm pou m al sou pa w la. Paske ou andwa fè l m pa konn kiyès, paske gen ladan yo m pa jwenn notifikasyon pou yo. YouTube toujou ban m notifikasyon lè yon moun subscribe paj mwen an, m wè gen ladan yo m jwenn, gen ladan yo m pa jwenn. M pa vle pou yon moun di konsa mwen te di l li abòne paj mwen an, m ap abòne pa l la, li wè m pa fè l. Si w wè m pa fè l, konnen di m pa jwenn notifikasyon kiyès ki fè l. Ou menm si w konnen w te fè l, kite yon mesaj pou mwen oubyen voye link lan sou Facebook ban mwen, m ap klike sou li, m ap wè w te fè l epi m ap fè l pou ou tou. That's it, li pa anyen. Abòne yon paj yon moun li pa anyen. Ou konprann? Ok mezanmi, mwen di nou mèsi pou ti tan sa nou te pase ansanm. Pa dekouraje, vizite paj yo, abòne chanèl YouTube la pou mwen ki se Esther Ceus. Oubyen si w ta ale sou YouTube se sou Esther N Reo, tankou e sou paj biznis la w tonbe, nenpòt ladan yo, plis ke w ap tonbe sou sa ki rele Esther Ceus la, abòne chanèl YouTube la, subscribe li, follow paj Esther and Rio Store, Esther Julie Store. Si w ale sou paj mwen an, w ap wè tout link yo, tout website yo, vizite yo. Ou menm tou si w gon biznis, ou sipòte m, m ap sipòte w tou. Paske se sa bagay la ye, ede m, m ap ede w. Nou yonn sipòte lòt. Mèsi tout moun. Mèsi pou ti moman sa nou te pase. Petèt demen swa oubyen lendi. Li pi fasil lendi. Jodi a m pa t monte pou pwomosyon. Mwen te vle fè ti pale sa ansanm avèk nou. Kòman pou nou yonn ka jere lòt, pou nou yonn gen sipò pou lòt, nou yonn sipòte lòt, nou yonn respekte lòt, nou yonn eseye konprann lòt. Se lòm nou ye, nou pa gen menm tanperaman, nou chak gon tanperaman diferan. M ka fè yon bagay ki pa fè w plezi, epi si gon moun tou m fè yon bagay ki pa fè w plezi pandan m ap fè biznis la la, mwen sorry, mwen mande w eskiz. Epi tou si m fè yon bagay tou, inbox mwen, di m Esther men sa w te fè m pa renmen. Oubyen tou si w yon bagay di Esther men tèl bagay m ta renmen w fè nan biznis la, men tèl bagay m ta renmen w korije. Paske nou konnen pou moman sa a avèk bagay korantin nan, tout moun covid 19 whatever jan yo di l la, tout moun se lakay nou ye. Tankou kounye a la se nan yon ti kwen lakay la m ye. Ou pa konprann se yon ti kwen nan salon lakay mwen m ye, m mete sa yo. Men se pa anndan yon biznis mwen ye. Ou ka konprann sa m di w lan? Sa vle di. Ok, mwen di nou mèsi pou ti tan nou te pase ansanm. N a rewè petèt lendi si Dye vle, demen aprè midi. Bon, non, li pa garanti. Lendi pou yon lòt live pwomosyon. Ke Bondye beni nou.